Demwazèl sa n ap gade la, pandan li chita avèk papa l epi manman l, li di, "Manman, mwen gen yon bagay pou m di nou." Manman di, "Ebyen, pale non." Li di, "Mwen konnen sa pral deranje nou." Epi li di, "Mwen ansent." Manman di, "Kisa? Ou ansent? Papa di w ansent?" Li di, "Bon, w ansent, ou pa al pran rad ou pou sòti?" Epi mesye a move, li di, "M pa konnen. Degaje w avèk manman w." Epi l ap gade papa. Epi li di, "Degaje w sòti." Manman di, "Ou nan inivèsite, ou pa ko menm fin aprann sa w ap aprann nan, epi w ansent?" Epi mesye a di, "Mete w deyò." Epi demwazèl la kontinye l ap gade. Manman ap gade demwazèl la. Manman nève, li di, "Sòti." Epi manman ap gade l ki prale a tout papa. Piga nou pran yon desizyon nan tèt cho. Epi demwazèl la ale kote moun li ansent pou li a. Li di, "Mwen vin kote w paske mwen ansent. Manman m ak papa m mete m deyò. Yo di yo pa responsab mwen, yo p ap kenbe m nan kay la." Epi mesye a di, "Mwen pa konnen, ou pa ansent pou mwen." Demwazèl la di, "Kòman mwen pa ansent pou ou a?" Li di, "Se pa t konsa nou te pale." Epi mesye a di, "Degaje w." Epi mesye a di, "Sòti devan m nan, kounya." Epi demwazèl la ale. Mesye a ap gade l. Demwazèl la prale avèk yon lapenn. Sa vrèman tris. Ann swiv. Epi demwazèl la te byen avèk yon dam. Epi li al lakay dam nan, l al frape baryè a, epi dam nan sòti pou l vin jwenn li. Epi dam nan di, "Kòman w ye?" Li di, "M pa janm wè w non." Epi demwazèl la di, "Mwen ansent." Epi dam nan kontan, li di, "M kontan. Bondye beni w, paske w pral gen yon pitit." Epi demwazèl la ap eksplike l, li di, "Manman m mete m deyò, papa m mete m deyò, m pa gen kote pou m rete, mwen vin kote w pou ban m fè 2 jou." Dam nan di, "Mwen pa gen pwoblèm ansanm avè w, ou mèt vini, m ap pran w a de bra." Epi demwazèl la di, "E vre? Mèsi." Epi youn anbrase lòt. Gen moun ki konprann moun. Avan nou pran yon desizyon, fòk nou reflechi avan. Nou menm paran. Epi, pandan dam nan sòti, epi li menm, l ap fè travay nan kay la. Epi dam nan parèt, li di, "Kòman ou ye?" Li di, "Mwen byen." Epi dam nan di, "Leve. Mwen pa ba ou fè travay. Leve." Epi li pran demwazèl la, li antre nan salon lakay li avè l. Epi l ap poze demwazèl la kesyon, "Èske manman w, papa w pa rele w?" Epi li di, "M ap pran responsablite a pou kont mwen. Mwen deja kenbe w lakay mwen, mwen reziye m." Epi demwazèl la ap gade l avèk yon lapenn. Sa vrèman tris. Epi yon jou pandan li pral jete fatra, epi fatra tonbe nan men l, epi yon mesye t ap pase. Mesye a bese, li pran fatra a pou li. Epi li di mèsi. Epi mesye a di, "Konbyen mwa ou genyen?" Li di, "Mwen prèske akouche." Mesye a di, "Mwen kontan sa, se byen sa. Mwen renmen sa." Epi demwazèl la di, "Mèsi, m ale." Epi se konsa mesye a t ap gade l. Epi mesye a vire do l, li ale. Epi kèlke jou apre, li akouche. Epi dam ki ba l fè ladesant lan, epi l ap gade bebe a, l ap admire bebe a. Li kontan, li renmen demwazèl la, li renmen bebe a. Se pa tout moun w ap jwenn ki fè sa pou ou. Yon jou pandan yo chita sou yon plas, li menm avèk pitit li, Yo ap pran plezi yo epi mesye ki te pran fatra a pou li lè l te tonbe a, wè l, li mande kòman pitit gason w ye. Li di non, se pa pitit gason m, se yon pitit fi. Epi demwazèl la di salye mesye a. Epi mesye a di ou bèl. Non an bèl. Li di, ti pitit lan di mèsi. Epi demwazèl la pran pitit li, li anbrase l. Avan nou fè yon bagay, fòk nou reflechi.